ou pa pè Bondye, ou menm ki anba menm kondanasyon avèk li a. Pou nou menm, se jistis, paske nou resevwa sa nou merite pou krim nou fè. Men li menm, li pa fè anyen. Epi li di Jezi, Sonje m, wi, lè w a vin pran gouvènman an nan men w. Jezi reponn li, Sa m ap di w la, se vre wi, jodi a, ou pral nan paradi a avèk mwen. Parole du Seigneur. Nou remèsye le Seigneur dèske li ban nou privilèj sa pou nou kapab prezan la aswè a ansanm avèk nou menm pou nou kapab fè yon ti meditasyon sou pawòl de Jezi epi sou vèsè sa sitou ki enpòtan ke Jezi Kris li menm li te pwononse sou lakwa ki se dezyèm pawòl ke nou jwenn se nan Lik chapitre 23 vèsè 43 ki di E anverite, anverite, jodi a menm, ou pral nan paradi a ansanm avèk mwen. Epi tou, sijè n ap gen pou nou trete ansanm avèk ou aswè a, se pwomès Bondye toujou la, men se desizyon w ke l ap tann. Pwomès Bondye toujou la, men se desizyon w ke l ap tann. E, frè e sè, si nou wè lapwomès, e, si nou wè lapwomès, nou kapab, e, di se yon dèt. Se sa granmoun yo fè nou konnen. Pwomès se dèt. E pa menm nan peyi nou sèlman, men isit tou, yo toujou di konsa, e, la promesa es una deuda. Se konsa Dominiken yo di l an espanyòl. E nenpòt moun ki fè moun yon pwomès, ou konnen kanmenm e ou gen e pou konpli avèk lapwomès la. E tout moun ki pa konpli ansanm avèk yon pwomès ke li te fè yon moun, li se yon moun ki fos oubyen li se yon mantè, se sa y ap pral toujou di l. E nòmalman, e nou konn wè nan sosyete ke n ap sèvi a, e si ke yon patwon ap kontrate yon moun yon travay, li fè yon pwomès ansanm avèk moun nan. Ki pwomès li fè moun nan? Li di konsa, e m ap anplwaye w nan travay sa, si ke w fè travay la byen, m ap peye w tan. E pafwa, patwon an konn di konsa, atravè de tan, tout tan w travay plis konsa, salè w ap ogmante. Men an menm tan tou, si travayè sa li menm, li pa fè travay la byen, ebyen salè sa kapab pase. Salè sa, angi pou l ta monte, se desann l ap desann li, ou dimwens pou jis kapab rive yon moman, li kapab revoke moun nan, li kapab voye moun nan al lakay li. An menm tan tou, se pa sèlman patwon an ki gen pwomès ansanm avèk travayè a, men an menm tan tou travayè a tou li gen pwomès ansanm avèk patwon an, paske bagay yo se vice versa yo ye. E si patwon an fè travayè a pwomès, li di m pral peye w, tanpri, si w travay ansanm avèk mwen, enben travayè a tou, li menm akondisyon pou l kapab pwomèt ke patwon an tou, ke li menm li pral travay ansanm avèk li. Sa w di m pou m fè a, m ap fè l, e m ap fè l byen pou ou. Enben, e lè ke nou pran pati sa yo konsa, e bagay vizib yo, bagay terès yo, se pou nou kapab anseye w, se pou nou kapab fè w rive fè w konprann de kisa nou vle pale sou sa ke nou menm nou sot li a e sou tout sijè sa ke nou ouvri ansanm avèk ou a. Si nou ta pran yon ti jan dèyè depi kote nou kòmanse a, depi nan vèsè 39 la. Nan vèsè 39, kote ke Jezi Kris, lè l te kloure sou kwa a, li te kloure, yo fè w konnen, li te kloure pami de bandi. Oubyen nou kapab di pami de vakabon, oubyen pami de awogan, m pa konnen. Men, Jezi Kris, lè l te kloure sou kwa a, li te kloure pami de moun ki te ansanm avèk li. Men nan de moun yo, se te de moun ki te konn fè move bagay nan sosyete a. Men, Jezi Kris menm, èske l te konn fè move bagay? Non, li pa t konn fè move bagay. Men, nan vèsè 39 la, yo esplike nou byen klè, yo di w konsa, youn nan kriminèl ke yo te kloure sou kwa a tonbe joure Jezi Kris, li di l konsa, Se pa ou ki Kris la? Sove tèt ou non, epi w a sove nou tou. Si nou kapab li e gade byen nan vèsè 39 la, nou wè pirman awogans. Nou wè awogans. E lè n ap kontinye pou pi devan, nou pral wè lòt sa ki genyen. Awogans lan se youn nan bagay ki pèmèt ke yon moun, menm si ke li an tò, li pa dakò avèk tò li, li pa asèpte ke li an tò. E awogans, si yon moun, ou menm w ap viv pa lawogans, w ap viv pa lakòlè, ou dimwens w ap viv pa sa m, pa yon lòt bagay yo konn di a wi, w ap viv pa. Bon, m bliye pawòl la, m pa ka sonje l byen, men lè m sonje m ap fè w konnen. Si w ap viv pa awogans, ou pa konnen pou viv pa imilite, w ap fè nenpòt kalte bagay. E yon moun ki ap viv pa awogans, lè l fè yon bagay li pa konnen sa l fè a, li antò, moun sa kapab menm rive vòlè menm. Li kapab rive fè yon seri de ak zak nan sosyete a ki pa bon pou l te fè, men dèske l se yon moun ki awogan, menm si l fè bagay la, l konnen sa l fè a, menm si l pa bon, men kanmenm, l ap pwose, l ap fè pwosesis, l ap avanse bagay la pa devan, ebyen sa kapab rive ke li kapab fè lòt kalite bagay. L ap fè l ògeye, e l ap fè ke l se yon moun ki, kòm m te ka di w, li renmen fè nenpòt kalite bagay, li vle fè moun wè ki kalite moun li ye. Ebyen, nan fason sa, misye pa t wè lòt bagay ki te fè, malgre ke li menm li se te yon moun ki te fè yon bagay ki te mal, ebyen, li kòmanse fawouche Jezi sou kwa. Men, lè nou avanse pi devan pou nou wè, lòt la menm ki te kloure ansanm avèk Jezi a, men misye li menm li kòmanse pran defans Jezi sou kwa. Lè l kòmanse pran defans Jezi sou kwa, li kòmanse, li pran lapawòl ansanm avèk misye ki t ap fè awogans lan pou l di misye konsa, Non, sa w ap di a, ou pa byen di l. Li di konsa, Èske ou pa pè Bondye malgre kote ou ye a, ou pa pè Bondye? Nou menm ki sou kou a ansanm avèk li a, nou se bandi nou ye. Se krim nou fè, se lajistis k ap konpli avèk sa ke l gen pou fè. Alò, nou menm anndan legliz, jounen jodi a, menm si nou se kretyen, nou sipoze konnen gen jistis. Jistis la, li egziste. Anpil fwa, pou kretyènte nou e pou mal konprann nou, nou konn ap vyole dè lwa ki egziste, malgre nou konnen nou pa ta dwe fè yo, men nou di, a nou se kretyen, si to kedekeda li kòmanse a tèl lè, ebyen menm si to kedekeda kòmanse, nou menm se legliz n ap soti, se nan afè Bondye n ap soti, ebyen nou vyole lwa, nou pran wout, nou al fè wout nou. Men nou pa konnen ke tout moun ki vyole yon lwa, li sipoze tonbe anba pinisyon lalwa. E lalwa se lalwa, kit ou te mache byen, kit ou pa t mache byen, depi se lalwa k ap konpli, kanmenm li gen dwa konpli sou ou. Sèlman ou sipoze fè sa w dwe fè a, jan w dwe fè l pou lalwa pa konpli sou ou. Ebyen, la, moun, bandi a ki te sou bò dwat, ki te kloure bò kote Jezi a, alò, malgre Labib pa di nou sa, paske gen youn nan bagay ki lakoz anpil fwa nou vle fè panchay lè n ap rakonte istwa Jezi yo, paske anpil fwa nou konn jwenn granparan yo ap di nou konsa, lawon goch, lawon dwat, men lè m al fè revizyon byen nan Bib la, m pa wè lawon goch e lawon dwat. Men bagay la, li kale nan espri nou anpil fwa, lè n ap pale nou menm vle di sa ke Bib la li pa di. E se youn nan bagay nou sipoze bat pou nou wè chak jou si nou a retire sistèm sa nan nou. Lè nou avanse pi devan, nou wè nan vèsè 41, nou wè sa k rele, nou wè sa k rele louwanj nan vèsè 41. An nou fè kout pye nan vèsè 41 ansanm avèk mwen. An nou fè kout pye pou nou wè sa vèsè 41 an di. Vèsè 41, li di konsa, Pou nou menm, se lajistis. Pou nou menm, se lajistis, paske nou resevwa sa nou merite a pou krim nou fè. Men, li menm, li pa fè anyen. Sa vle di la, nou wè ke misye li menm, menm si l sou kwa a, devan lòt moun yo, sa vle di la, lè nou ta kalkile istwa a byen, mes frères et sœurs, n ap wè kote ke misye li menm, menm si ke l sou kwa a, men li vin demontre yon bagay ki se le courage. Le courage. Alò, lòt bandi a li menm, lè ke l ap fawouche Jezi, li demontre yon demonstrasyon, sa vle di li vle apiye moun yo ki apiye Jezi, ki kloure Jezi sou kwa a. Petèt li menm nan sans pa li, li gen dwa panse ke si li menm, menm si, menm jan ke lòt moun yo, y ap fawouche Jezi sou kwa a, y ap di, e, se pa ou menm ki chèf Jwif yo, se pa ou menm ki Jezi a, ebyen, menm jan w t ap sove moun, sove tèt ou tou. Sa vle di la, li gen dwa panse bò kote pa li, si l ap fawouche Jezi menm jan avèk nèg yo, ebyen, yo gen dwa fè pa li, yo gen dwa desann li sou kwa. Men poutan, misye menm, lòt moun ki te sou kote Jezi a, lòt bandi a, li menm, li kòmanse, ki pou l ta fawouche Jezi, li bay yon demonstrasyon ki diferan. Nan demonstrasyon ke l bay la, li demontre ke li menm li akonpaye Jezi. E l vle fè lwanj Jezi malgre l sou kwa. Malgre li sou kwa, li konnen li kapab mouri, men kanmenm li pran defans Jezi. Sa vle di li fè lwanj Jezi. Li di konsa ke nou menm, se lajistis k ap akonpli avèk sa l gen pou fè. Paske nou menm nou sou kwa pou krim nou fè. Men li menm li pa fè anyen. Sa vle di li prezante Jezi kòm yon inosan. Li prezante Jezi kòm yon moun ki pa t konn fè anyen. E malgre yo menm yo ap akize Jezi, yo poukisa yo kloure Jezi sou kwa a? Se paske yo di ke Jezi se te yon bandi. Jezi te konn fè sesi, li te konn fè sela. Men li menm, pandan li rive sou kwa a, l ap fè defans Jezi. L ap di ke Jezi li menm li pa fè anyen vre. Li se yon inosan. Jezi se yon nonm ki konplètman inosan. Ebyen, lè nou rive nan 42 a, Nan vèsè 42 pou pi devan, nou jwenn sa k rele lakonfesyon. Malgre ke misye li menm, li sou kwa a, lè l fin fè lwanj Jezi, ebyen li konfese peche li bay Jezi. Ann fè yon kout pye ansanm avèk mwen nan vèsè 42 a pou w ka wè sa l di. Paske nou vle detaye bagay yo yon ti jan petape pou nou ka rive sou kote, nan kote nou vle rive ansanm avèk ou a. Vèsè 42, li di, Epi li di Jezi, Sonje m wi, lè w a vin pran gouvènman nan men w. Sa vle di la, li konfese peche l ansanm avèk Jezi. Li konnen ke li se peche. Li konnen ke li pa t fè sa ki bon. Li deklare, an premyèman, li deklare grandè Jezi, li fè lwanj Jezi. An dezyèmman, li konfese peche li bay Jezi. Epi l mande Jezi yon favè. Ki favè ke l mande Jezi? Lè ke w a vin pran gouvènman an nan men ou, w a sonje mwen. E, lè n ap li nan Women chapitre 10 vèsè 9, li fè konnen ke si ou deklare avèk bouch ou Jezi Kris, si ou deklare avèk bouch ou, Devan tout moun, Jezi Kris se Senyè a, kisa w ap fè? W a sove. Ebyen, nonm sa li menm li pa t pè devan tout moun pou l te fè yon deklarasyon trè klè konsa, pou l te di ke Jezi Kris li menm se li inosan, se yo menm ki peche. Ebyen, mwen menm ansanm avèk ou aswè a, si nou pa konnen nou se peche, nou echwe. Anpil fwa, nou konn wè nan legliz, nan sosyete ke n ap viv la, gen gwo kretyen, gen ti kretyen. Gwo kretyen an se moun tout sa l fè li bon. Menm si ta fè yon bagay ki pa bon, si yo rele yo ta di monchè sèvant sa w fè a li pa bon non, humm li pa aksepte pou l desann. E si nou ta gade nan Lik chapitre 14, nan Lik chapitre 18 vèsè 14, kisa Jezi Kris di? Jezi Kris di konsa, moun ki leve tèt li, kisa k pa ranmase li? Li va desann, yo va desann li. E moun ki monte a tou, moun ki leve tèt li a, ki sa k va pase li? Yo va desann li. Sa vle di la, nou wè ke misye, malgre l sou kwa a, li desann tèt li an imilite. Ebyen, si yon kretyen jodi a pa gen sa k rele l imilite, m kapab di elas pou ou. M pa konn ki kote w pral travay. Paske nou wè ke Jezi Kris li fè pwomès la, Bondye fè pwomès la, li ouvri bra l bay tout moun. Jezi Kris li voye Jezi Kris dirèkteman se pou l kapab vin padone peche lèzòm. Sa vle di la, malgre ke nou te peche, malgre ke nou menm nou pa t bon pou nou te fè anyen, Bondye te pran dispozisyon l pou l te ka echwe nou, men Jezi pa, atravè Jezi Kris, nou jwenn padon pou peche. Jezi Kris vini pou l kapab vini mouri pou peche nou. E malgre li vin pou l vin mouri pou peche nou, nou wè ke vrèman pwomès la pa akonpli, li rive a lakwa. E malgre li rive jiska lakwa, li kontinye ap padone peche yo. Sa vle di li vin pou vin mouri pou ou. Li ta di konsa, bon, malgre ke m vin pou m vin mouri pou peche lèzòm, ebyen bon, m rive jis sou lakwa, sa vle di la tout bagay fini. Men malgre li sou kwa a, yo klouwe l sou kwa a jiska mentnan li kontinye ap padone peche lèzòm. Sa vle di la mwen menm ansanm avèk ou, li poko janm twò ta pou peche nou padone. Men il sifi ke nou konnen ke nou se peche, nou viv dan limilite. Men tout tan ke n ap viv dan lawogans, Ebyen peche a, m kapab di w li pap janm kapab rive padone pou jiskaske l ap vin rive nan kondanasyon ke ki sere pou dyab la, ki sere pou tout moun ki pa dakò pou obeyi Bondye. Ebyen, e Jezi Kris li menm, menm kote misye li menm, Jezi Kris vin wè nan kè misye, misye pa menm kalte moun avèk lòt la, Jezi wè imilite ke misye li menm e li menm li genyen nan kè li, kòman ke Jezi misye desann tèt li byen ba, li pa fè menm jan avèk lòt bandi a ki t ap fawouche l la, ebyen di l, li pwomèt li, jodi a menm, ou pral nan paradi ansanm avèk mwen. Sa vle di la, Jezi Kris fè l konnen ke jodi a li jwenn padon pou peche l yo. Men padon an, ou jwenn padon pou peche a, se vre, apre ou fin jwenn padon pou peche w, ou gon lòt travay pou fè. Se pa paske ou jwenn padon pou peche a dirèkteman, ou jwenn padon pou peche w, sa vle di ou te pa fin sove pou sa. Ou jwenn padon pou peche a, se vre, mwen te vòlè, se vre, m te nan pwostitisyon, se vre, m te konn bay manti, se vre, m te awogan, se vre, m te konn ap fawouche moun ki ap preche levanjil, se vre, pa gen pwoblèm. M te konn ap di yo gwo soulye, m te konn ap joure yo tèt mare, se vre. Mwen vin konvèti. Dja, Jezi Kris li menm li aksèpte mwen. La, mwen se yon byenveni pami tout moun. M kapab chita ansanm avèk moun ki sove. Men yon sèl bagay kounye a m gen pou m fè, mwen pral lite pou m kapab wè si m kapab kontinye vè lavan. Men infwa ke mwen fin antre, m santi m bon, m kontinye avèk menm ògèy yo, ebyen m kapab di w mwen se yon moun ki elas. Pase lè ou vin konvèti, se yon pa ou fè vè lavan. Jezi Kris, li aksepte w avèk bra louvri. Ou te mèt te gen peche w la, wouj kou kamwazi, jan pawòl la di a, Jezi Kris pa gen pwoblèm avèk san li ki te kloure sou bwa Kalvè a, l ap lave l, l ap vin fè l blan tankou lanèj. E yo fè nou konnen peche a te mèt nwa tankou chabon, ebyen Jezi Kris avèk san li ki te kloure sou bwa Kalvè a, li tou prèt pou kapab lave peche sa, pou kapab vin blan tankou lanèj. Ebyen, akoz ou vin blan an, kounye a ou pral reyisi laglwa ansanm avèk Jezi Kri, kote li menm li chita adwat Bondye a. Men si pandan ou nan levanjil, ou kontinye ap fè menm zak w ap fè a, ebyen se ou fè menm jan avèk moun yo ki te kloure Jezi Kris sou kwa a. Sa vle di Jezi Kris jis sou lakwa, li te aksepte pou te ouvri bra li, pou te aksepte bandi a ki te aksepte konfese peche li aswè a. Si mwen ansanm avèk ou, nou gon peche n ap fè ki pa fè Bondye plezi, nou sipoze antre dan la konsyans. Lè nou fin antre nan konsyans, epi tou nou pran fè yon ak ki rele imilite. Men tout tan ke ou pa dakò pou imilye w, se ke ou se yon awogan. E pa gen yon awogan ki pral reyisi la wayòm dè Dye. Sa vle di la, nou kapab fè yon diferans. Diferans lan totalman, li byen klè devan nou. Diferans antre bandi ki t ap fawouche Jezi a, ki se te awogan an, e nou kapab fè yon lòt diferans ansanm avèk lòt bandi a ki te sou kwa a, ki te temwaye grandè Jezi, ki te vin antre nan lakonfesyon, ki te fè lwanj Bondye, epi li, an menm tan tou, li te mande padon pou peche li. E li, sa k te pase? Li te jwenn padon konplètman pou peche li. Ebyen la, nan nou menm, nou kapab di, nonm sa a, lè l fin jwenn padon pou peche li a, ebyen, si l mache dan la sentete, si l mache nan fason ki fè Bondye plezi, li pa tounen al fè sa l te konn ap fè yo, malgre l mouri sou kwa, men kanmenm l ap reyisi le wayòm, nanm li pral nan paradi. Men mwen ansanm avèk ou, jiska mentnan nou la n ap chante, n ap danse, nou poko ka di nou fin sove a 100 pousan. Tout tan ke nou nan levanjil a 100 pousan, n ap fè tout sa gen pou fèt, wi nou kapab di nou sove. Men nòmalman, jounèlman, nou ta kite. Sa vle di la, nou kapab, bandi a li menm li te fè tout tan l ap fè banditis li. L ap tiye moun, l ap fè tout kalte bagay, demagoji li te fèt, ebyen alafwa li kapab rive jwenn le padon peche. Men nou menm ki nan levanjil la, nou pa sipoze ap kenbe plas nou bòkò, paske se menm jan la nou kapab chita nan levanjil la, anndan legliz, n ap fè tout sa ki bon, epi pandan ke yon dènye jou, nou pa aksepte pou nou kontinye nan menm wout la, epi nou pa konn kilè nou pral mouri, menm lè nou pral mouri a, epi nou vin tonbe nan move bagay, ebyen, n ap pèdi le wayòm. Ebyen, moun ki vini, menm lè ke Jezi pral vini an, menm lè li pral mouri a, ebyen, li aksepte l konvèti, ebyen, li viv nan imilyasyon, ebyen, li konfese peche li, l ap jwenn padon, ebyen, l ap reyisi wayòm dè syè. Mè frè e sè, m konseye chaken de nou ki la, wout la, li poko fini. Lit la, se jiska lafen. Ou kapab wè ou mache, ou mache, ou mache, ou rive, nan yon kantite, pa egzanp, yon moun ki pral Las Terrenas, li kapab rive jis bò lakay mwen, m pa konn si gen moun ki konn kote m rete a, ebyen, li poko rive Las Terrenas jiska mentnan, si l fè yon aksidan, yo pa ka di li rive Las Terrenas, li poko rive nan vil la. Men se moun ki rive nan lavil, se li menm ki rive konplètman. Sa vle di la, ou sipoze mache nan wout la pou w kapab rive jiska lafen. E Jezi Kris fè nou konnen moun ki lite pou jiskaske yo pou jiska lafen se yo menm ki ka reyisi le wayòm. Men, mwen menm ansanm avèk ou jiska mentnan, nou ap lite, n ap lite, men nan lit la nou ye a, se yon lit jiskobou. Si ke nou ap lite, n ap lite, ebyen, nou rive nan wout, nou vire gade dèyè, nou bouke, ebyen, nou kontinye ap, nou vin kòmanse ap fè sa ki pa bon, nou kapab di yo tout sa nou te fè dèyè yo, yo pèdi. Se menm jan yon moun k ap jwe domino, m pa konn jwe domino, men m konn tande moun y ap di sa. Moun nan mèt rive a 3 devan, men moun ki vin genyen men an se li menm ki genyen. Tout 3 devan an pèdi. Se pa konsa yo konn di l? Malgre m konn jwe domino, men se konsa yo di jwèt la ye. Sa vle di la, se lite lite pou jiskaske ou rive jiska lafen. Tout moun ki pa lite pou yo rive jiska lafen, y ap pèdi tout sa yo te fè. Ke gras Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. M swete ke nan wout ou ye a, ou kontinye jiska lafen. Ke Bondye beni w. Mèsi frè Albert.